Depi maten m nan bib sa la menn. Ay, m fatige menn, m oblije al met bib la la. O Jezi wa. Ooh, tout kote m rive se vòlè afè moun, vòlè afè moun, vòlè afè moun. Kòm yo di Jezi ap retounen, m pral chèche yon pastè priye mwen m ka repanti papa m pa vòlè afè moun ankò. Woy. Yes sir. Pastè, pas. Antre non frè. Pas. Kòman nèg ye la? Nèg anfòm wi. Ou pa ba w legliz menm? Ah m pa gen tan menm non pas, m pa gen tan pas. Menm yon jou dimanch? Okontrè pas, se tan m bezwen gen kote m vin la pou fè yon priyè mwen wi. Priyè, men m pa konnen priyè pou kisa menm? Vòlè m bezwen kite pas, m konn tout sa m nan, tout sa m fè m pa ka kite vòlè non pas. Vòlè w di, sa vle di bagay moun k ap pèdi sou katye a detanzantan, se ou k ap vòlè yo? Wi e mwen menm wi pas, se mwen k ap vòlè yo konsa a pas. Lòtrejou televizè te tande k pèdi a, e mwen ki te vòlè l wi pas. Ou konn rezon k fè m ap priye pou ou? Paske ou gen konsyans. Pas ou konnen fò w repanti, depi ou chwazi sèvi Bondye ou oblije. Tann mwen m pral dèyè bib mwen pou priye. Ok, pa gen pwoblèm. M pral dèyè bib mwen pou priye. Se oo! Gad jan pastè legliz la sòt. El deja tande mwen konn vòlè tout bagay ki sou katye a. Gad jan l kite telefòn li an lib la. Ooh, banm gade l mwen. E nou menm vòlè Pòtoprens men kòman nou ye? Nou pa konn kite dil pase. Letènèl ki te Letènèl li te padone ti vòlè ki te adwat li a. Alevwa pou ti vòlè Pòtoprens. Ooh, dimanch aprè l ap chaje sou chè a, m deja pa gen kote pou m chaje l. Baba!